Salut, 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 kòman nou ye? N ap kenbe? M fè yon ti tounen pou m pale avèk nou, tou piti, e pa paske m genyen yon sijè kèlkonk ke m vle debat, men mwen vle reponn yon kesyon ke yon fan chanèl la te voye pou mwen. Se yon jèn fi k ap viv Latibonit. M sezi, m pa t konnen si chanèl la te gen moun nan tout peyi a k ap swiv. Donk sa fè m plezi. Demwazèl la poze yon kesyon, li di Marcus, e mwen swiv chanèl la, e mèsi pou travay w ap fè a. Epi li fè m konnen ke dèfwa l anvi vote vre. Dèfwa l ta renmen vote men l pa wè kiyès pou l vote. Donk, kisa pou l fè lè opsyon l genyen an se vote yon pa bon oubyen yon pi pa bon? Donk, nan ka sa, kisa pou l fè? Se yon trè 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 bèl kesyon. Mèsi pou kesyon an. M p ap site non moun nan pou de rezon. Malgre li ban m pèmisyon pou m site non l, men m p ap fè sa. M gen rezon ki fè m p ap fè sa. M renmen kesyon sa anpil. E m ap sonje gon tip ki t ap pale yon lè, li di ke peyi a gen pwoblèm moun. Peyi a gen pwoblèm moun. Souvan nou pale, nou di ke Ayiti est un pays sous-développé. Pa sèlman Ayiti, nou konnen. Nou konnen konbyen peyi ki antre nan lis peyi sous-développé yo. Men ann poze tèt nou yon ti kesyon tou piti. Ayiti, èske se yon peyi sous-développé? Oubyen Ayiti est habité par des gens sous-développés? Ou wè? Donk, nou soudevlope tout kote. Nou soudevlope nan mantalite nou. Nou soudevlope nan edikasyon nou. Nou soudevlope nan tout bagay nèt. Nou soudevlope. Donk, lè sa rive, fòk nou pa twò sezi. Lè sa rive, fòk nou pa twò sezi. Lè rezilta yo pa twò pozitif. Ok? Donk, si w gen yon peyi, tout moun pè foure kò yo, tout moun pè, gon pè jeneralize, ou konprann? Si w antre nan politik, w ap mouri. Donk, se nòmal pou jenn gason ak jenn fanm pè bay yo, ou konprann, yo pè bay tèt yo pou yo vin sèvi peyi a. E tandiske moun sa yo n ap pale la, se de moun ki gen kapasite, se de moun ki etidye, se de moun ki kalifye pou yo ta vin des serviteurs de la nation. Men malerezman, yo pè. E konn pè a kisa l ye? Pè a se pa yon aza l ye non. Moun k ap dirije nou yo, yo goumen anpil, anpil, anpil pou n toujou pè. Rete ti gason, si w ap pale la, w ap mouri wi. W ap mouri. Epi nou gen yon jenès ki tèlman renmen viv, donk li p ap pale, li p ap fè anyen. Li oblije dakò ak tout sa yo ba li pou l ka pa mouri. Pandan ke w ap viv yon vi de merde, menm si w gen lajan nan men w, pa gen anyen nan peyi a w ka fè avè l. Lari a sal kwe peny ti dan. Ou konprann? Si w pran yon kout wòch la, oubyen si w ap jwe yon ti foutbòl, pye w vire la, pa gen yon kote ou pral lopital, ou pa konn kisa k ap rive w. Paske, m pa kwè se yon nouvèl m ap ba w si m di w lopital bò lakay ou a pa menm gen gan ladan l. Tandiske, nou vote moun ki pou fè travay yo pou nou. Ou konprann? An 2020, nou pral antre an 2021, moun ap bwè dlo tiyo toujou. Ou konprann? Moun nan just pran yon konbèla l voye nan bouch li la, gòt, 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 li bwè yon valè dlo. Donk, dlo potab, se yon liks pou nou. Men, pa gen moun ki di anyen. Èske antanke jèn sa di w yon bagay? Èske ou konn ap reflechi ou di, poukisa nan peyi m an 2020 se dlo moun pa ka jwenn dlo trete pou yo bwè? Ou konn poze tèt ou kesyon sa? Mwen m poze tèt mwen kesyon sa yo chak jou. E se rezon ki fè pa gen moun k ap fè m silans. Ou konprann? Si w gon konsèy ou anvi ban m, se silans ou vle di m silans, monchè, kenbe konsèy ou a. Paske nou deplase, nou vwayaje, nou wè kòman peyi fèt. Donk, cheri, m konprann kesyon w lan, men se travay sa m ap fè la. Se sansibilize jenn gason ak jenn fanm mete men nan pat la. W ap tann lè l bon pou pran woulib pandan ke ou menm ou p ap fè anyen. Ou gen pati pa w pou fè. Ou gen pati pa w pou fè. M ap fè pati pa m nan la. Si m te Ayiti, petèt ke m t ap fè l yon lòt fason, entèlijamman. Ou konprann? M pa di yon nèg pot tèt ou ale pou yo plat ou. E pa sa m di. Men, lanati ban nou yon bagay ki rele rezo sosyo. Ou konprann? Nou gen yon Facebook la gratis ti cheri. Depi w gen entènèt, ou konekte avèk lemond antye. Donk, fòk jenn gason ak jenn fanm kòmanse sèvi avèk bwa telefòn ki nan men yo a pou yo fè edikasyon moun ki pa an mezi pou konprann bagay yo menm jan avè w. E sa k entèlektyèl la, wi. Yeah! E sa k entèlektyèl la. Ou patisipe. Ou patisipe nan devlopman peyi w. Ou patisipe nan ouvri je moun. Paske tout peyi k ap byen fonksyone kounye a yo, se pa yon sèl jou non yo te rete epi tout pwoblèm fini. Non, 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 non. Gen moun ki batay, gen moun ki mouri pou sa. Gen san ki koule. Ou konprann? Yeah. Jodi a tout moun ta renmen viv Etazini, tout moun ta renmen viv an Frans, Kanada. Men kisa k fè sa? Gen moun ki te kanpe, ki te di non a un tel point donné, yo te kanpe, yo di non, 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 sa pa ka kontinye konsa. Nous avons un pays à construire. Donk se sa k fè jodi a, nou, tout peyi ou anvi al ladan l yo, se sa k te fèt. Donk ou menm pandan w chita la, w ap di w pè mouri, ou pa konn konbyen w rete. Moun mouri nenpòt fason, ou ka bwè yon ti dlo lè w mouri, ou ka dòmi ou pa leve. Donk ou wè pè mouri an se yon rans. E pa vòlè w ap vòlè. Ou konprann? E pa moun w ap kidnape. Poukisa w pè a? Donk nou tande sa demwazèl la di, dèfwa l anvi vote men l pa wè kiyès pou l vote paske nou tout kache. Nou di nou fò, nou di nou save, nou kache. Poukisa n kache a? Kache poukisa? Donk, sispann pale franse devan m. Sispann monte sou Facebook la vin pale franse, vin sesi, vin kritike. Kritike, ok, men kisa w pwopoze? M pa gen pwoblèm pou kritike a non. Pwopoze tèt ou. Ou gen tout savwa fè sa nan tèt ou. Epi w ap vin ranse, pale tenten bagay. Non, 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 sispann. Pale a, m pa gen pwoblèm. Pale a, men fò l gen kèk aksyon avè l tou. Ou pa ka jis pale pou pale. Donk m p ap janm sispann di nou sa. Fòk jenn gason ak jenn fanm kòmanse entegre de pati politik yo wè ki pa sou, ki pa sou demagoji. Ou konprann? De pati politik ou ka grandi ladan yo. E poukisa nou menm nou pa fòme de pati politik tou? Se pati politik ki la yo nou pa jwenn nou ladan yo. Nou pa santi yo reprezante tout valè ke nou genyen kòm moun, nou fè pati politik pa nou. Nou gwoupe nou, nou fon fòs, nou fon feso. Se sèl konsa wi nou gon chans. E sa m ap di la m serye ladan l. Ou gen dwa wè m ap pale la ou di m just anvi pale, m pa anvi pale. M pa jis pale paske m anvi pale. M ap pale, m ap pale paske m wè gon bagay nou ka fè. N ap jwe avèk kapasite nou. Nou gon chans. N ap jwe avè l. Ou konprann? Mwen menm, m pa konn kisa m ap fè non. Si yon lè m leve m wè se youn nan nèg yo y ap rele gang kounye a yo k prezidan Ayiti. An ou panse sa pa ka fèt? Wi, sa ka fèt wi. Konbyen vwa prezidan, prezidan nou gen kounye a, konbyen vwa li te fè nan eleksyon? 500 mil avèk kèk grenn? Ebyen, si nèg ki Gran Ravin nan, nèg ki Vilaj de Dye a, al enskri la sou nenpòt lòt non epi l pase. Nou konnen pa gen moun k ap gade èske moun sa ka bagay, pa gen bagay konsa. Depi w enskri, ou nan eleksyon. Donk, si moun sa yo bare anwo, yo bare anba, epi 500 mil moun vote yo bò lakay yo, epi ou menm ou pa al vote, tout moun ki swadizan gen ti kal limyè nan tèt yo, yo ret lakay yo, epi moun ki pou vote, vote. Sa k pase? Ou gen yon gang kòm prezidan. Nèg ou tande ap rele bandi epi ou wè li k prezidan w. Nenpòt kote l al reprezante w. Epi sa k pase? Ou pral wont. Antouka, mesye dam, fò n veye nou. Fò n veye nou. Se te Marcus de Ti Moso Limyè pou Ayiti. Babay tout moun.